Mirak Ansyen Testaman yo. Yon manman bourik pale menm jan ak yon moun. Istwa Balaram ak manman bourik li a. Liv dè Nonb, chapit 22, vèsè 22 a 35. Pati Balaram pati, Bondye fache sou li. Se konsa, antan Balaram t aprale sou manman bourik li a, avèk de domestik ki t ap mache avè l yo, zanj Granmèt la vin kanpe nan mitan wout la pou bare chemen l. Lè manman bourik la wè zanj Granmèt la ki te kanpe nan mitan wout la avèk nepe l nan men l, bourik la chankre, bourik la lage kò l nan jaden. Balaram bat bourik la jouk li fè l tounen sou wout la. Men zanj Granmèt la vin kanpe yon kote wout la te jennen, kote wout la pase nan mitan de jaden rezen, avèk yon miray kloti sou chak bò. Lè manman bourik la wè zanj Granmèt la, l al fwote kò l sou miray la. Se konsa, li kwense pye Balaram sou miray la. Balaram tanmen bat li ankò. Zanj Granmèt la fè yon ti mache ankò, epi l al kanpe yon kote wout la te pi jennen toujou, kifè pa t gen yon ti espas menm pou pase ni adwat ni agoch. Lè bourik la wè zanj Granmèt la, fwa sa a, li kouche ak tout Balaram sou li. Balaram fache. Li tonbe bat bourik la ak gwo baton ki te nan men n nan. Lè sa a, Granmèt la bay bourik la lapawòl. Bourik la di Balaram konsa: Kisa m fè w? Poukisa an twa fwa ou bat mwen konsa? Balaram di bourik la konsa: Se paske w ap pase m nan jwèt. Pa pito se te yon manchèt osinon yon nepe ki te nan men m, ou ta gentan konnen, ou ta mouri lontan. Bourik la reponn, li di l: Èske se pa bourik, se paske se pa bourik ou mwen ye? Se pa sou mwen ou toujou monte depi tout tan jouk jodi a? Ou janm wè mwen konn aji konsa avèk ou? Balaram reponn: Non. Lè sa a, Granmèt la louvri je Balaram, li fè l wè zanj nan ki te kanpe nan mitan wout la avèk nepe l nan men l. Balaram lage kò l fas atè. Zanj nan di l konsa: Poukisa an twa fwa ou bat bourik la konsa? Se mwen menm ki vin bare chemen w, paske ou pa t dwe fè, ou pa t dwe ale nan vwayaj sa a. Men bourik ou a te wè m, se poutèt sa an twa fwa li te vle chankre. Men, ou mèt di l mèsi, paske si li pa t fè sa, mwen ta gentan touye w. Li menm, mwen pa t ap fè l anyen. Balaam reponn: Sa m fè a pa bon vre. Sèlman, mwen pa t konnen se ou menm ki te bare wout la devan m. Men si kounye a ou pa vle m al pi lwen, m ap tou tounen lakay mwen. Men zanj Bondye di Balaam konsa: Ou mèt ale ak mesye yo. Sèlman, pa di anyen pase sa m ap di w di. Se konsa Balaam ale ak chèf Balak te voye bò kote l yo. Liv dè Nonb, chapit 22, vèsè premye rive nan vèsè 35.